Ban m di w, ou ta renmen sonnen pi byen nan anglè a, e tande tou, men gen 5 mo la ban m montre w yo. E kòman pou w di yo. Ann ale. Ou pa konn bezwen di ki kote an anglè? Ebyen, an anglè se where. Repete apre m. Repeat after me. Where. Si m ap di ki kote Donald Trump abite? Where does Donald Trump live? Where does Donald Trump live? Se where. Ki kote. Where. Where. Repete apre m. Where. E sa, and this, kòman w ta pwononse l? How would you pronounce it? Se where, menm jan an toujou. Where. Sa a vle di était. Pa egzanp, si m ap di, tu étais là, m di, you were there. You were there. M gen you, m di you were there. Se le verbe être. You were there. Where were. Donk, premye were sa a se où. Where were you last night? Où étais-tu la nuit dernière? M di, Where were you last night? Où étais-tu la nuit dernière? Ki kote w te ye nwit ki te pase a? Ki kote w te ye? M di where se ki kote, were ankò se était. Where, were. Ann ale. Where, were. E sa? Sa se wear, menm jan toujou. Wear, se pòte. What would you like to wear tonight? Kisa ou ta renmen mete aswè a? Ok. What do you usually wear to go to work? Kisa ou gen abitid mete pou al travay? Se wear. Si n ap remake, where sa se ki kote, were, were sa se était, m di where, were. Isi, wear, ki se pòte, m di what would you like to wear tonight? Isi, se wear, wear, li gen yon ti son e tou piti, wear, wear. Li pa where, menm jan ak twa sa anlè yo, men li gen yon ti son e tou piti. Wear, wear, wè li? M di we're learning English, we're, we're learning English. Nou ap aprann anglè. We're, ann ale, we're, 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 yon ti son e. We're, we're, we here, we here. Moun nan ka pale di nou la. We here, wè, we're here. Li di w we're, we're, we're here. Se sa. Talè a m te di w, m te di pou sa, m te di, you were there. Ok, you were there. Ou wè diferans la? There, se la. You were there. Sa se we here. Sa se war. N ale, war. Se gè. War. War. N ale, war. Repete apre m. War. Where, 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 war. Ann ale, war. The war is over. Gè a fini. The war is over. Gè a fini. Mwen panse ke nou ka pwononse 5 mo sa yo. Si nou twouve ke leson sa te enteresan, pataje l bak yon zanmi e m ap kontinye pote leson pou nou prèske chak jou. Donk, pa ezite fè sa. Mèsi paske w te la. Pa bliye, nou aprann 5 mo. Don't forget you learned five words today. The first one was where, to talk about a location. Were is the past of the verb to be. Wear is when you talk about the thing that you put on you. And were is the contracted form of to be and war, which is a noun. Ok, so mèsi paske w te la avèk nou. N ap wè pou yon lòt videyo. Bye bye. Ayisyen cheri m yo, sa k ap fèt? Non pa mwen se Duquesne Joseph, coach anglè w la. Aprè plis pase 10 an nan pataje konesans nan lang anglè a, mwen remake dènye jou sa yo, zanmi fanmi ayisyen m yo ki kite Ayiti pou antre Etazini pou chèche lavi miyò ap fè fas ak yon gwo pwoblèm ki se baryè lengistik. Sa ki lakòz yo pèdi anpil tan nan vi yo e rate anpil opòtinite lakay Tonton Sam. Mwen konnen gen nan nou ki pran anpil desepsyon nan mande sèvis paske tout sa nou bezwen se yon moun ki pou tradui anglè a pou nou. Humm! Sa menm fè nou vin pa gen vi prive ankò. Yo konn tout afè nou. Nan ide pou nou rezoud pwoblèm sa a, nou deside vini an solisyon ki se yon aplikasyon ki rele Duque. ki pral ede w ou menm menm aprann anglè a fasil e rapid, gratis ti cheri. Mwen santi se kè m k ap rache lè m wè yon Ayisyen parèy mwen ap imilye, minimize yon lòt Ayisyen paske l poko pale anglè. Ouff! Nou se Ayisyen, pa vre? An nou youn sipòte lòt. Deja, mèsi paske ou gentan ap tann pwojè sa, ou anbrase pwojè sa. Avan m ale, ban m di w, pou n konkretize rèv sa a, n ap bezwen sipò w pèsonèlman. Yon like, yon pataj, ak feedback ou nan kòmantè, se pi meyè fason ou ka kontribye nan pwojè sa a. Pa bliye vizite website nou an ki se www.douke.app pou w wè fonksyonalite ki pral genyen nan aplikasyon sa a. Si w ta renmen sipòte yon lòt fason, klike sou bouton Donate oubyen Donasyon oubyen bouton Don an pou w pataje ak nou sa Bondye Papa a mete sou kè w pou reyalizasyon bèl pwojè sa a. Nou souvan di, men anpil chay pa lou. Nou konte sou ou. Douke Learning English with Ease. Douke!